Alelouya. Bondye beni w, zanmi m. Ke gras Bondye bay la avèk ou. Ke Bondye kouvri w. Ke Bondye ki gen tout pouvwa kapab manifeste glwa l nan lavi w. E ke prezans li kapab briye nan tout sa w ap fè. Jodi a nan nou nan montay Yahweh Shammah. Montay Yahweh Shammah kote nou vin chèche la prezans de Dye. Nou te kapab di yon ti kras entimite avèk Senyè a. Amèn. Yon ti kras entimite avèk le Senyè dè Senyè, le Wa dè Wa, le Sovè de tou lè syèk. Maten an, nou ta renmen pataje yon kout lèkti ansanm avèk ou. Lik 10. Lik 10, vèsè 38 a 42. Jezi al fè wout li ansanm ak disip. Eskize mwen, e marengwen yo ap bay pwoblèm la. E Jezi al fè wout li ansanm ak disip li yo. Li antre nan yon ti bouk kote yon fanm yo rele Mat resevwa l lakay li. Mat sa a te gen yon sè yo rele te gen yon sè yo rele Mari. Mari te chita nan pye Mèt la, li t ap koute pawòl li yo. Mari te chita nan pye Mèt la, li t ap koute pawòl li yo. Mat menm t ap fatige kò l ak tout travay ki te pou fèt nan kay la. Lè sa a, li vini, li di li, Mèt, sa pa fè w anyen pou w wè Sè m lan kite m ap fè tout travay la pou kont mwen? Senyè a Manyè di l ede m non. Jezi reponn li, Mat, Mat, w ap trakase tèt ou, w ap bat kò ou pou yon bann bagay. Men, se yon sèl bagay ki nesesè, se li Mari chwazi. Yo pap janm wete l nan men li. Amèn. Alelouya. Se pou Bondye beni pati ekriti sa a maten an. Ke Bondye beni pati ekriti sa a maten an e ke nanm ou kapab edifye atravè li menm. Souvan, nou travay pou Bondye vrèman anpil. Nou ale nan misyon. Wi, nou fè toune misyonè. E nou menm konn bay tout lavi nou, tout tan nou, tout lajan nou pou nou kapab e fè travay pou Bondye. E anpil fwa, nou konn antre lakay la, nou fatige. Nou antre nan kay la, nou fatige. Menm benyen nou pa ka benyen. Tèlman nou trakase kò nou pou nou kapab chèche, pou nou travay pou Bondye. E anpil fwa, nou konn tonbe malad tèlman nou travay pou Bondye menm. E gen gwo bagay nou konn ap atann paske nou travay pou Bondye. Men tande byen, travay pou Bondye, Bondye pa gen pwoblèm ak sa. Bondye dakò pou nou travay pou li de manyè enfatigab. Men, antre travay pou Bondye avèk relasyon w e entimite w avèk Bondye, dwe genyen yon ekilib. Paske travay pou Bondye e genyen yon relasyon avèk Dye, se de bagay ki diferan. Mwen ka fè tout tan m m ap preche. Mwen ka fè tout tan m m ap preche, mwen ka fè tout tan m e m ap geri moun, m ap priye pou moun. Men, tan Bondye konnen e l konte ansanm avèk li a, se tan m pase pou m pale ansanm avèk li, pou m antre dan lentimite ansanm avèk li. Se tan m antre nan entimite avèk li a. Nan tan w ap travay pou Bondye yo, se ou menm ki bay sèlman. Se yon tan pou bay, pou transmèt nan tan w ap travay pou Bondye yo. Men nan tan dentimite avèk Dye, se Bondye ki ba ou. Lè w ap travay pou Bondye, ou pale sa Bondye ba w pale. Ou kominike sa Bondye ba w kominike. Men lè Bondye ap pale avèk ou, ou resevwa pwovizyon Bondye gen pou ou. Sa k fè, nan travay pou Bondye, ou gaspiye, ou envesti sa Bondye te mete nan ou. Men, lè w pase tan avèk Bondye, tout sa ke ou te gaspiye, tout sa ou te envesti, tout sa ou te bay, Bondye reba ou yo ankò. Bondye remèt ou yo ankò e li ba w yo doub. E se sa k fè, Jezi Kris, se pa paske Jezi Kris pa t dakò avèk Mat k ap prepare manje pou li. Sa rele ospitalite. Labib dakò lè yon moun ospitalye oubyen yon moun ospitalyè. Labib pa gen pwoblèm avèk sa. Lè w konn resevwa moun byen lakay ou, lè w fè tout sa k depann de ou pou w kapab fè Bondye plezi nan kèk travay, Bondye pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. Jezi Kris pa t fache lòske Mat te nan kuizin nan, Mat t ap prepare manje. Mat te anchaje de la kuizin. Jezi Kris pa t fache paske Mat t ap prepare ji pou li. Jezi Kris pa t fache paske Mat t ap prepare salad pou li. Jezi Kris pa t fache paske Mat t ap prepare gratine pou li. Li pa t fache ditou. Men, sa li te korije Mat, li te fè Mat konnen sa li t ap fè a pa peche. Men, gen bagay w ap fè, malgre l pa peche, l pa mal, men li pa benefisye w anyen. Se la sèvitè a prale pou l di, tout est permis, mais tout n'est pas utile. Gen bagay ki pèmèt ou, ou kapab fè l, men èske l ap itil nanm ou? Èske l ap itil nanm ou? Li di, Mat, Mat, tande sa m ap di w la byen. Mari okipe meyè plas, paske Mari chita kote l te dwe chita, paske sa Mari ap pran, ap fè la, moun pa ka pran l nan men l. Manje w ap prepare a, n ap fin manje l, l ap prale, men sa Mari li menm l ap fè la, pa gen moun k ap ka retire l nan men l. Bondye bezwen entimite ansanm avèk pitit li. Bondye swaf entimite ansanm avèk pitit li. Si w vle w mèt bay Bondye yon dim nan travay w ap fè pou li, bay yon dim, sa vle di dizyèm pati. Dizyèm pati a siyifi, si w genyen 7 jou nan semèn nan, e pou fè tout travay ou. Si w ka bay Bondye demi ladan l, ou mèt bay li. Si w ka bay yonn tou, ou mèt bay li. E vwala, kisa ki pase lòske yon moun ou rete nan pye Bondye? Se yonn nan fason pou kapab drese yon nouvo otèl devan Bondye, pou kraze otèl satanik lan. Pa bliye, nan fanmi kote w fèt la, kote w grandi a, manman w, papa w, grann ou, granpapa w, amèn, yo te konn, sa yo te konn fè, yo te konn drese otèl pou dyab. Yo te konn travay pou dyab, yo te konn bay manje gonbo, wòy nan gwo wòch, nan pye kalbas, nan pye mango, nan ravin. Se sa yo te konn fè, yo te konn jete dlo. E anpil fwa, malgre manman w, papa w te vin konvèti avan yo mouri, men yo te kontinye ap limen balèn devan gode dlo blan. Ebyen, ki sa k pase? Gon otèl ki te drese nan fanmi w lan. Otèl sa ki te drese nan fanmi an, li ap swiv ou de jenerasyon an jenerasyon, piske nan Egzòd 20, Letènèl pale, li di konsa, li di konsa, l ap swiv moun, l ap, e li vizite mechanste papa sou pitit depi premye jiska katriyèm jenerasyon. Ebyen, gen otèl ki te drese, yo vin oblije ap swiv ou malgre ou menm ou vin konvèti. Bondye respekte otèl ki te drese. Kilè otèl ansyen sa yo pral dezaktive? Kilè otèl ansyen sa yo pral kòmanse kraze? Se lòske w deside pou drese nouvo otèl devan Bondye, nouvo otèl sila yo avèk lapriyè, avèk entimite w avèk Bondye, avèk adorasyon. Jan ou wè Mari te fè a, li chita nan pye Jezi Kris, sa vle di l ap drese yon otèl, l ap drese yon otèl atravè dentimite ke l genyen ansanm avèk Jezi Kris. Zanmi m, Jezi Kris ta renmen gen yon rankont entim ansanm avèk ou. Mache, evanjelize, li pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. Preche, pa gen pwoblèm avèk sa. Men moman l pase avèk ou, nan inèdtan, dezèdtan li pase avèk ou pou tande sa l ap di w. Pa bliye m sot di w, lè w ap pale avèk Bondye, lè w ap priye, w ap travay pou Bondye, w ap travay pou l, ou pale avèk li, men ou menm ou gon moman w bezwen rive pou w repoze, pou w tande sa l ap di w, paske sa k enpòtan, se pa sa w di Bondye yo, se pa sa w fè pou Bondye yo, sinon se sa Bondye di w yo e se sa Bondye fè pou ou yo, se li k enpòtan. Lè ou chwazi drese yon nouvo otèl ki kontrè avèk sa fanmi w te drese yo, tout otèl familyal, jenerasyonèl yo, y ap dezaktive o non de Jezi. Ebyen, lè a rive kote ou pral drese yon otèl e ou pral dezaktive tout ansyen otèl dans le nom tout puissant de Jésus. Jodi a la, depi nan wo lye montay Yahweh Shammah, nou vle priye pou nou kapab dezaktive tout vye otèl, pou nou dezaktive tout otèl demonyak, tout otèl satanik, tout otèl dyabolik ki te aktive pou rann nou soufran, pou rann nou pa ka grandi. O non de Jezi de Nazarèt, jodi a, nou deklare dans le nom tout puissant de Jésus ke otèl sa kapab kòmanse drese, otèl sa kapab kòmanse drese, otèl sa kapab kòmanse drese, otèl sa kapab kòmanse drese nan lavi w, o non de Jezi, epi pou kapab dezaktive tout vye otèl satanik, tout vye otèl demonyak, tout vye otèl bò manman, tout vye otèl bò papa, ke yo dezaktive, ke yo aneyanti, ke yo netralize, ke yo san zefè e ke yo inoperan dans le nom tout puissant de Jésus. E se lòske ou vini ou drese yon otèl, ou drese yon nouvo otèl devan Bondye, kounye a ou kapab kanpe pou di otèl kont otèl, fòs kont fòs, pwisans kont pwisans, dans le nom tout puissant de Jésus, otèl kont otèl, otèl Jezi drese nan lavi m nan, nouvo otèl Jezi ki nan lavi m nan, kont otèl demonyak, kont otèl dyabolik, kont otèl bò fanmi, kont otèl nan ravin, dans le nom tout puissant de Jésus, n ap deklare se pou tout vye otèl, tout vye otèl dyab la te drese, dans le nom tout puissant de Jésus, tout vye otèl dyab la te drese, yo san zefè e yo anatèm dans le nom tout puissant. Kèlkeswa fanmi ou sòti a, si w ka oze w pou drese yon nouvo otèl, ebyen, lòt otèl ansyen yo kapab oze yo kraze tou dans le nom de Jésus de Nazareth. Senyè, mèsi paske w beni pitit ou yo, paske w beni nou, chè Senyè. Mèsi pou moman an sa maten an. Nou mande w ede nou kapab rete nan pye w. Pou otèl yo kapab, otèl yo kapab kraze e demoli. Tout otèl ki te fèt nan pye bwa, nan pye kalbas kapab demoli. E se konsa nouvo otèl kapab drese devan prezans ou, Senyè. Mèsi paske w aksepte nou, paske w pran nou, reponn nou. Senyè, se gras ou fè nou sèlman. Se pa anyen nou fè pou sa. Se pa anyen nou merite pou sa. Men nou mande w tanpri, Senyè, ke glwa w manifeste. Mèsi, Pè, dans le nom tout-puissant de Jésus de Nazareth. Amen. Ke Bondye beni w, ke Bondye kouvri w, ke Bondye touche w, ke Bondye antoure w. Bòn joune nan Jezi.